Malad, si nou manje yon manje, doktè a di nou pou nou pran medikaman an avèk manje ki fè nou malad la. Non, non, non. Paske, si Fritz Jean, kòman misye rele, Fritz Jean te prezidan Bank Nasyonal, pou tout lajan Petro Caribe a pase, mesye sa pa janm parèt pou l reponn kesyon, pou l di kòman kòb Petro Caribe a pase. Jodi a pou entènasyonal la vle pou nou pran pwoblèm Ayiti an pou n melanje l avèk solisyon an. Jodi a n ap di yo, nou pa bezwen akò Montana, nou pa bezwen akò Lwizyàn, nou pa bezwen akò PEN. Sa nou bezwen se eleksyon nou bezwen. Nou pa nan seleksyon. Jodi a se eleksyon, demokrasi pa mache avèk seleksyon. Pou sa fè plis pase 30 konbyen ane entènasyonal la, a chak lè gon bagay yo fè nan peyi a, yo vini avèk menm vye moun ki se kansè peyi a, yo di w konsa y ap fè akò pou yo chanje peyi. Non! N ap di non! Non avèk asasen ki nan medya an Ayiti. Non avèk asasen ki nan sistèm enjistis peyi a. N ap di non avèk vye palmantè sa yo k ap kraze peyi a pou mèt sistèm nan. Jodi a n ap mande tout Ayisyen. Sèlman nou pa vin la a pou nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Ann pran sa kòm opòtinite pou nou rasanble nou, pou nou chak konn youn ak lòt, pou nou òganize nou, pou nou al chanje peyi nou. Nou p ap mande yo pou yo ba nou. Nou ka chanje peyi nou pou kont nou. Jodi a n ap mande afè y ap di gen envestigasyon, gen yon ankèt ki ouvè, l'OEA ap fè sesi, ap fè sela. Sa se yon ankèt entènasyonal, li sipoze kòmanse la a, nan l'ONU. Paske moun sa yo sòti tout kote. OEA se Òganizasyon Eta Ameriken. On ankèt entènasyonal se l'ONU k pou fè l. N ap mande jistis, jistis, jistis pou prezidan Jovenel Moïse! Jistis pou prezidan Jovenel! Jistis, nou kontinye ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Non mwen se Jude Cadet. Se toujou menm lanse a k fè nou vin la. Nou tout, nou soti anba fredi an, nou soti lapli ap tonbe, e ke nou vin la pou nou fè yon sèl bagay. Men, at the meantime, nou konnen tou, moun ki ap fè peyi yo tò a, nou konnen yo deja. Yo te la yè, yo la jodi a, yo vle la demen si Dye vle. Sa vle di p ap janm gen chanjman si se menm moun sa yo. Gen de moun. Si w gon machin ki an pàn batri, ou ka jis pouse l li start. Men si w gon machin se motè l an pàn, èske w ka met batri sou li pou l mache? Li p ap mache. So, jounen jodi a, nou konn kansè a, frè a sot di l, nou sot konn kansè peyi a, premyèman se palmantè yo. Anpil ladan yo. Bon, m ka di, pou m pa di tout, piske ekip sa a, ekip sa a ki te vin la, pa gen esepsyon ladan l. Moun nou te panse, yo te di nou ki bon an, ki te plizoumwen an. Men m ap site l la kanmenm, m konnen se te Patrice Dumont. Bon, se pi gwo vagabon ki egziste nan peyi a. Kòm l ap granmoun, l ap fini. Jisteman, se sa. Pou mwen menm, mwen menm, mwen vin la jodi a, mwen soti jis Long Island anba. FPG m vin la, m di fò m la kanmenm. Ok, ok, mwen di fò m la jodi a, jisteman pou m mande, premyèman, jistis pou prezidan Jovenel Moïse, jistis pou pèp ayisyen an. Nou pa merite sa. Nou anvi al Ayiti. M sot pase yon mwa pou desanm nan Ayiti, e mwen ka di nou, nan zòn kote k pa cho yo, e mwen ka di nou ki feeling ki gen nan peyi a. Men, ou pa ka pase Matisan, ou oblije pran avyon pou w ale. Bon, kot Matisan la, nèg yo pa ka rezoud pwoblèm nan, kote l? Èske gen yon pwoblèm Matisan vre? Pa gen okenn pwoblèm Matisan. Pwoblèm nan, se paske nèg yo, nèg yo, prezidan Jovenel Moïse te vini, li koupe kontra nèg yo te konn ap fè milyon, yo pa ka fè l ankò. Ban m di nou yon bagay, poukisa 7 fevriye sa a pase Pòtoprens pa gen yon peta pete? Hein? Poukisa pa gen yon peta pete? Poukisa lari a pa foul a moun? Se paske nèg ki te konn ap finanse lari yo, majorite ladan yo nan kouri, gen pwoblèm, pa gen lajan ankò nan lari a. Ok? Jovenel Moïse te kwè nan chanjman. Mwen menm, jounalis ki ta di Jovenel Moïse se nul yo ye. Ok, jounalis sa yo k ta di Jovenel Moïse se nul yo ye a. Mwen ta mande èske yon nul ka fè yon pon konsa nan zòn sid la, nan rivyè Lèzanglè? Hein? Èske yon nul konsa ka panse pou l fè wout pou moun pase? Yon nul konsa pral Kafou pou l fè yon gwo santral elektrik Kafou. E misye nul vre mezanmi. Gade pèp ayisyen ouvè zye nou wè depi yo rayi yon moun, depi yon moun ap fè sak bon yo rayi l. Hein? Mwen kwè a 100 pou 100 laprès, laprès pou bokou. Se laprès ki se lopinyon piblik ki fè konnen ke Jovenel pa fè anyen. Mwen menm, mwen pa bezwen, mwen pa konn Jovenel menm yon jou. Mwen pa janm bay lanmen avè l. Mwen pa gon fanmi mwen gen djòb lè Jovenel te la. Men pa gen prezidan m te janm renmen konsa. Pa ko janm gen yon prezidan k bon tankou Jovenel Moïse. Depi m te sous pa m nan mwen. Sa vle di, nou gen yon pakèt enterè. Lò, mwen menm kwè, si tout Ayisyen te vle chanje peyi a, met tèt yo ansanm, nou pa t ap divize la. Nou pa t ap gen kote pou kenbe Ayisyen. Gen yon pòsyon k al Lizyàn. Anpil ladan yo konn poukisa y ale? Yo te gen chèk. Jovenel Moïse koupe chèk sa. Yo di chèk zonbi. Jovenel Moïse di zonbi. Ann al nan ti zòn rekile yo pou n wè non. Gen yon pakèt moun ki pa t janm konn wè elektrisite. Gen yon pakèt moun ki pa t janm konn wout ditou. Men Jovenel di bon, vini. M pral ban nou kouran. M ap ban nou wout. Yo, kè yo sote. Kouman yo ta fè pa touye l mezanmi? Bon, yo, bon, pou pon Lèzanglè sa sèlman. Pou Jovenel ta inogire pon sa, santral elektrik sa, kafou pou Jovenel. Bon, èske moun sa yo t ap janm bon nan eleksyon ankò? Yo p ap janm bon ankò. Ok. Se sa k fè jodi a, d'une seule voix, n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jistis pou pèp, jistis pou pèp ayisyen. Nou pa bezwen anyen ke eleksyon, nou vle eleksyon, nou vle referandòm, epi nou pa bezwen pesonn moun vin pran palè a daso. Yo pale nou de lanbè, mwen menm, ka a lanbè sa a, m mete l akote. M pa ladan l. Ok? Yo pale m de Fritz Jean, mwen pran Fritz Jean, mwen mete l akote. Yo pale m de Bon, Moïse Jean Charles se pou fè. Nou pa nan moun sa yo. Bouyon sa yo, yo fini, yo si. Nou pa manje yo ankò. Nou vle pou jenès la antre, antre nan politik. Mezanmi, yon moun ki gen 60 an, 70 an, fò w kòmanse panse a ranplasan w. Se jèn nan ki kouray, se jèn nan pou nou vote, se jèn nan. Men se gen yon seri de moun entèlektyèl, gen yon seri de jèn ki entèlektyèl, ki te ka chanje peyi a. Yo anpeche n chanje peyi a. Granmoun yo anpeche peyi a chanje. Anmwey!